Family Prod. Sa ye la. Sa, e sou, e nan kas wap pale? Ou gon kas? Enben, enben, on ti, ou genlè fò w pale on ti kras pi fò, pase lè w pale fò m tande w byen wi. Mwen di w konsa ke youn nan bagay ki mete nou nan gran kriz ke nou ye la a, se lajan Petro Caribe a. Egzakteman. Ou mèt avanse la. Wi, paske se te yon lajan ki te la pou nou te ka devlope. E se pa kèk lajan li ye, se plis de 4 milya de dola. Donk se yon lajan, m pa di ke nou pa devlope, men se yon lajan ke yo te prete nou, ke nan relasyon ke nou te gen avèk Venezuela, nan relasyon Sid, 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 nou te prete yon pakèt lòt peyi lajan, peyi sa yo, yo omwen yo antre nan ray de devlopman. Donk Ayiti se youn nan moun ke, e se premye fwa nan listwa Dayiti, kote ke nou jwenn yon bank ki prete nou lajan avèk yon ti kras enterè, ki prete nou lajan avèk. Redi l ankò pou mwen. Redi l ankò pou mwen, Chantal. Nan peyi Dayiti, nou jwenn yon peyi, nou jwenn yon bank ki prete nou lajan san se pa ponya li ye. Paske tout lajan y ap prete Ayiti se ponya yo ba nou, se lajan yo ba nou pou nou pa janm remèt, pou nou toujou rete anba dèt la. Dayè, anpil, anpil fon, fon mondyal k ap prete nou lajan, se de lajan yo ba nou, yo prete nou, epi lajan poko menm rive nan men nou, yo gentan, lajan gentan Lajan poko, lajan poko rive n ap peye, e se yo k pou di w nan kisa pou envesti l. Yo, se yo k pou yo di nou nan kisa pou n envesti. Sa vle di ke nou menm, nou te gen yon lajan nan men nou, se premye fwa nou te gen yon libète, kote ke nou te gen yon lajan nan men nou, nou te ka deside nan ki, nan kisa nou pran l. Nou te ka envesti lajan, nou te ka di nan devlopman, pa egzanp, si n ap devlopman, se nan kilti, nan edikasyon, oubyen kilti, nan enfrastrikti, nan agwo, nan agrikilti. Donk, sa se nan touris, eksetera. Donk, nou te gen lajan nou pou nou te ka fè sa nou vle. Se nan pito, se yon etap enpòtan nou rate nan lavi an Ayiti. Lajan Petro Caribe sa. E yonn nan bagay, e yonn nan bagay tou, Chantal, ki enpòtan, yonn nan bagay ki enpòtan pou n di moun yo, e nou te menm gen posiblite pou n te remèt kòb sa avèk sa nou pwodui, pa egzanp, bannann, patat, yon seri de bagay. Nou te gen posiblite pou n te fè dè echanj komèsyal. Pa egzanp, nou te ka di Venezuela, m p ap ka remèt ou lajan an espès, m p ap ka remèt ou lajan an lajan, m ap remèt ou an bannann, m ap remèt ou l an yanm, m ap remèt ou l an bannann. Paske sa, Venezuela se yon peyi ki gen petwòl, ki gen petwòl, men yo gen dè difikilte e manje. Manje, Donk, kòm nou menm an Ayiti, m p ap di an Ayiti, m te ka di nan Karayib la, oubyen nou gen kapasite pou nou pwodui manje. Fò m di w sa, Kato. Nou gen kapasite pou manje, pou nou bay tout tèt nou manje, wi. Egzakteman. Nou gen kapasite, lè yo fè evalyasyon, yo wè kisa Ayiti genyen. Ayiti gen tout bagay. Ayiti gen dlo, Ayiti gen solèy. Solèy. Sa vle di ke nou ka pwodui manje. Donk, m panse youn nan pi gran echanj nou te genyen nan koperasyon an, se ke yo te ka ba nou lajan epi nou remèt li, nou ba yo manje. Donk, se premye fwa, se youn nan Ayiti rate okazyon sa nan lavi l. Wi, ki pral fè, ki pral. Ki kapab devlope. Sa vle di ke, sa mwen vle di konsa ke lajan Petro Caribe sa ki gaspiye, ki mennen nou nan kawo sa, paske se lajan Petro Caribe sa ki mennen yo fè Ayiti tounen yon Somali la, se lajan sa. A wi. Ok? Chak jou, chak jou, chak jou m ap eksplike yo sa la, m ap di yo tout kout bal n ap pran la, se pou lajan Petro Caribe a. Yo kite, epi, ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo gen kapasite pou yo fè tout moun ki ka, pou yo fè tout moun ki ka goumen anfas yo, pou yo mete pwòp moun ke w ap defann nan anfas ou. Pa egzanp, w ap wè gen de jèn gason la, si nou te jwenn jèn gason sa yo nan yon batay pou peyi Dayiti, nou t ap rive trè lwen. Men nèg yo gen kapasite pou yo pran nèg sa yo, yo lage yon flè monnen nan men yo, epi sa w tande an, nèg sa yo se tankou m te ka di w, vrè diskou pou ki ta mennen peyi a kote nou ta swete mennen l lan, ou wè, live la gen l ap kole, men n ap mande nou tapote paske nou konnen depi n ap pale nan nivo sa yo pral eseye. report live la paske yo ta renmen nou nan zen, yo renmen lè n ap fè zen. Aswè a pa gen bagay konsa. Nou menm nou toujou di sa wi, jou dimanch nan se jou pou n vin pou n vin fòme tèt nou, pou n aprann. Ok, mèsi, li pa kole. Jan m di w, jan w di Chantal, ou sonje premye masak nèg yo fè se Lasalin sou pou istwa Petro Caribe sa. Bon, vwala. Bon, wi, se mwen kapab di konsa tou, lajan Petro Caribe a se te yon bagay ki te vrèman yon eleman jenan pou moun ki te depase, ki te gaspiye lajan. E sa k vin pase, lajan Petro Caribe a se lajan pou pèp peyi Dayiti, li se pa lajan endividyèl. Donk, yon imajine w ke y ap di yo fè de pwojè, ou pa wè pwojè a, y ap di yo fè de pwojè de devlopman, ou pa wè pwojè a, donk se yon lajan ki gaspiye. E li enpòtan pou lajan sa. Li enpòtan ke pou Ayiti jwenn lajan sa paske nou peye lajan an. Lajan gaspiye men nou peye lajan an. Men nou, men, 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 men Chantal, nèg ya, nèg ya ap touye anpil nan nou, ou konn sa? Avan nou jwenn bagay sa, paske nèg yo detèmine, yo menm yo p ap remèt kòb la e yo p ap jije. Bon, se sa k fè, se bon, se sa ke, te gon moun ki te di m yon bagay lè m te, mwen, m t ap pale, li di konsa, w ap pase Chantal, ou wè lajan sa, se pa kite lajan sa, lajan sa ap toufe nou. Anpil kout bal wi, anpil kout bal wi, men lè nou di moun yo se lajan sa k fè y ap pran kout bal, fò n eksplike yo plis wi, poukisa se lajan k ap fè yo pran kout bal. Lè ke, yon bagay ki senp, si pa egzanp mwen an afè. Ban m voye live la ba Aman. Ou mèt pale. Wi. Si pa egzanp, Aki, mwen, an nou pran, an pran, an pran, an pran yon senp egzanp, an pran de sitwayen ki nan diskisyon. Ou te prete, mwen te gen yon lajan nan men w, e ou te, m te prete yon kòb nan men w, ok, epi lajan sa m prete nan men w lan, lajan se pou ou l ye. Oubyen, an di ke lajan se pou w kenbe, ou pa ban m prete non, ou ban m kenbe yon lajan pou ou. Ou ban m jere yon lajan pou ou, ban m jere yon lajan pou ou. Kounye a m pran lajan sa, ou te di m konsa, Chantal, men sa pou w fè avèk lajan, men sa pou w fè avèk. Kounye a, sa pou m te fè avèk lajan m, non sèlman m detounen lajan, m pa fè sa m te gen pou m fè a, epi m pa ka ba w kont pou lajan, m pa ka ba w regleman. Kounye a, sa k pase? W ap toujou chache mwayen pou m pa janm ba w regleman sou lajan an. Kounye a, ou pa jwenn mwen, m oblije ap chache mwayen, m ap pèsekite w pou m tiye w. Paske toutotan w poko jwenn mwen, m ap di, Chantal, kote lajan? 20 dola pou te fè tèl bagay. Èske mwen vin yon moun ki nwi pou ou? Sa vle di ke moun nan, mwen, se mwen ki depanse lajan, se mwen ki gaspiye lajan. Kounye a, mwen menm mwen vle pou m elimine w. Se sa ki pase la. Yo vle pou elimine tout pèp ayisyen an nèt. Yo pa janm bay kont, rann kont pou lajan. Medam, medam, se konsa, se pou n pran tan nou, pran san nou, tag medam k ap fè politik sou TikTok yo, di yo vin tande, vin tande sa bagay la ye. Wi. E Kato, e Kato, nou mache, nou mache, paske lajan sa, bon, te gen Babad, te gen Trinidad et Tobago, e paske te gen tout nan kay la, gen Babad, Trinidad et Tobago, te gen Sent Lisi, te gen Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn. Repiblik Dominikèn, Repiblik Dominikèn, paske, gade, gade, gade kote Repiblik Dominikèn rive la. Ah, yo fè anpil bèl pwojè. Vwala, sa vle di ke se te posiblite Kato wè lajan sa n te gen nan men nou la, pou n te fè yon pwojè 25 an an Ayiti. Èske w konn sa k fèt, Chantal? Bon, m kwè w konnen l. Èske w konnen anpil nan kòb sa yo, anpil nan lajan Petro Caribe al envesti Sendomeng? Paske byen si, paske anpil antrepriz sa yo tou, anpil antrepriz sa yo ki vin di yo vin fè de, pa egzanp, m p ap site non antrepriz, men ki pa fè antrepriz de konstriksyon, ki gentan siyen pou lajan yo, pou yo vin fè konstriksyon, yo fè konstwi yon pon, oubyen konstwi m pa konnen. Epi yo gentan siyen pou lajan, epi lè deblozay pete, paske lè yon moun antre kay yon moun, ou wè kay la gen dezòd ladan l, ou pwofite fè dezòd ladan l. Ou rive nan yon kay, ou jwenn kouzen ap vòlè, ou jwenn frè ap vòlè, ou jwenn jeran ap vòlè. Kounye a, ou menm ki parèt, ou menm ki parèt, yo te ba w lajan, yo di pou te achte dlo pou mete nan kay la. Yo di pou te achte siman mete nan kay la. Ou menm ou pran lajan pou w ka bwote l tou, paske w di tout moun se yon pakèt vòlè yo ye, y ap vòlè tou, ou menm ou vòlè. Se sa k vin pase nan relasyon nou genyen avèk antrepriz ki te ap fè de bagay pou nou an Ayiti. Donk se Men, sister, sister, ou konnen nou gen, ou konnen nou gen lajan CIRH la tou ki nan dèyè nou k ap kale nou tou. Sa vle di, mwen, sa ke mwen di konsa se, kriz la li pa, kriz la vin plis angrave, nan lajan Petro-Caribe. E w ap gade rekonstriksyon lajan 2010 lan tou, kòmandan DDT a, se lajan ke yo pa janm bay kontwòl sou li tou. Yon lajan ki gagote. Peyi Dayiti, se peyi pa gen chans. Chak moman nan lavi nou, nou rive pou nou ka fè, pou nou avanse, pou nou fè yon pa an avan, epi nou jwenn dè trèt, dè trèt nan peyi a. Epi ou konn sa, ou konn sa ki dwòl, ou konn sa ki dwòl, Chantal? Trèt yo gon fasilite pou yo pale bèl pawòl, epi pou yo, epi yo gon kapasite pou yo envesti nan rezo a pou pawòl yo a vin tounen yon pawòl lò. Pandansetan se nan men yo. Mezanmi tapote live la. M pa konn si nou tande m. Li pap dire toutan Kato paske premyèman an nou di konsa ke se vre ke y ap eseye blofe moun men nou gen yon jenès ki trè eklere, m pa konnen ke petèt nou ka pa jwenn posiblite lè ke w ap fè live oubyen se pa moun sa yo ki vin anba live ou men nou gen yon jenès ki trè eklere, nou gen yon jenès ki trè konnen de sa k ap pase a. M pa konnen si w gade. Ebyen sa w konnen, sa w konnen, jenès ki konprann batay la pa monte, pa pale sou TikTok, Chantal. Bon, mwen menm, mwen menm, pa pale, yo pa pale. M pa menm gen dezyèm gwo kont TikTok. Ou imajine w ou menm Chantal, ou poko gen 15 jou depi w gen kont TikTok. Wi, mwen gen depi 10 novanm, jodi a fè m 20 jou. 20 jou? Epi w gentan prèske gen 5000 moun la. Kote w al vit? Men m pa t konn pale sou TikTok, men mwen pale, m pale an Swis, m pale nan Nasyonzini, m pale, m pale nan tout, nan tout gwo òganizasyon, nan tout gwo aktivite m ale, men m toujou pale pou Ayiti. Donk, m pa t gen posiblite pou m te pale, m pa t konn itilize mwayen de kominikasyon sa ki se rezo sosyo. Men mwen menm m te toujou pran, m te toujou ap milite an favè de peyi m, m te toujou fè, m te toujou pran de pozisyon pou defann enterè, enterè pèp mwen. E m te vle di yon bagay Kato, pou montre ke petèt pèp ayisyen an, si yo panse pèp ayisyen an se egare, se paske moun ki panse l la li te egare. Èske w gade entèvyou yon ti granmoun ke yo mete deyò, ki te pran la, ki te mete deyò lakay li, m pa konn nan ki zòn. M pale de ti granmoun, m pale de.